travay kòm prezidan. Sa vle di, lè nou vin Tigwav, nou vin chèche enèji, nou vin chèche fòs. E se pou Tigwav voye enèji, se pou Tigwav voye fòs bay tout rès peyi a pou nou kraze plat atè pwojè referandòm Jovenel Moïse la. E pèp la, pèp la ap fè 2 kabès. 1, n ap kraze plat atè pwojè referandòm nan. E 2, n ap fè yo respekte atik 134-2 konstitisyon an, paske nou konnen manda Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021. Le mot d'ordre est clair, depi w kòmanse rive nan 10 jwen, nan 11 jwen, nan 12 jwen, tout militan vire bònèt nou pou nou kraze plat atè pwojè referandòm. E mesaj la klè. Nou menm ki vini nan delegasyon sa a, nou menm nan Sektè Demokratik e Popilè, nou p ap trayi batay pèp la. Nou pa nan negosyasyon avèk asasen, avèk Jovenel Moïse, nou pa nan kowabitasyon avèk Jovenel Moïse, nou pa nan kowabitasyon avèk moun ki touye moun nan mitan pèp la, avèk moun ki vòlè kòb Leta, avèk moun ki asasinen pitit pèp la. Se sa le mot d'ordre. Referandòm, non! Negosyasyon, non! Kowabitasyon, non! Se mobilizasyon pou nou fè respekte konstitisyon an. Le message est clair. On lòt fwa ankò, salye entelijans militan Tigwav yo. Paske lè m fèk vin la, m di senatè Cassique, nèg yo ap kraze reyinyon an. O o! Lè m gade nèg yo fin montre yo ka kraze l, yo gonfle venn yo, aprè sa yo di misye vini non. Se nan opozisyon nou ye. Tigwav pa gen moun ki nan referandòm, nou pa vle referandòm, reyinyon ap fèt e vin chita devan laprès pou nou bay mesaj la. Sa rele w entelijans politik. Ou montre fòs la se ou, ou montre anyen pa ka fèt san ou, men ou eklere, ou entelijan, ou pa t ap janm kraze yon aktivite sektè demokratik, ou pa t ap janm kraze yon aktivite MOPOD, yon aktivite konbit, yon aktivite IPAM ap fè nan Tigwav. Ou entelijan. Mwen salye entelijans nou yon fwa ankò. Nou montre nou konn sa nou vle. Nou montre nou gen entelijans. E m kwè vrèman n ap rive chanje kondisyon lavi pèp la, paske pèp la entelijan. Wè, aprè nou fin fè konferans sa, nou pral pale avèk militan yo, nèg Chabann, nèg Titi yo, tout nèg nèt, tout fanm yo tou, nou pral pale avèk yo pou nou kraze kontansye ki genyen an, pou nou rezoud ti pwoblèm fristrasyon, epi pou nan jou k ap vini an, pou nou tout ansanm fè youn, pou nou kraze bak an bak, kraze plat atè pwojè referandòm Jovenel Moïse la. Voilà le message. Mèsi anpil pou detèminasyon nou. Mèsi anpil pou entelijans nou. E pa bliye mo dòd la, nou pa nan referandòm avèk Jovenel Moïse, nou pa nan negosyasyon avèk Jovenel Moïse, nou pa nan kowabitasyon avèk Jovenel Moïse. E m ap mande nou pou nou veye, veye militan yo, veye moun Tigwav, pèp la veye, gen anpil gason, gen anpil fanm k ap veye la pou y al rantre nan negosyasyon, pou y al pran dyòb, pou y al nan kowabitasyon avèk Jovenel Moïse sou san pèp la, sou do batay nou mennen nan peyi a depi lè ameriken fin met Jovenel Moïse sou pouvwa. Veye, n ap denonse yo. Sektè demokratik la ap denonse yo, men nou menm, se pou n veye pou yo pa vòlè batay la nan men nou, pou yo pa vòlè viktwa a nan men nou. Mèsi anpil, nou entelijan. Kounye a m pral pase dirijan MOPOD la ki avè nou la k ap pran 2 minit pou l bay mesaj nan kad toune ke n ap fè kont referandòm nan. Dirijan MOPOD la. An Raphaël fè yon ti deplase, m ap pase nou kounye a Pouchon. Pouchon pral pote yon mesaj. Yon mesaj nan.